Yo. Pa gen, boy. Bon, montre w foto fanm nan, men fanm nan wi, men. Yo, madanm ou bèl, men. Oh, a mwen, ou wè fanm sa, m tande gen nèg bò isi ki bay, m tande nèg bò isi se jilèt yo ye, mwen, m jou yon nèg kouche fanm sa bò isi an, m ap peye l. M ap fè l kado bous mwen. M p ap ba w manti. Ou wè ti fanm sa? Menm yon nèg nan zòn nan, li pa janm pran no brother. Ah, ah, mwen menm nèg bò isi yo panse nan djab m al pran fanm nan wi menn, tèlman fanm nan bèl yo wè yo di fanm nan pa sanble m, y ap pran fanm nan kanmenm. Anben fò w kenbe l menn, depi l bon kenbe l wi brother. Nèg bò isi yo pa ka kouche madanm mwen, mwen madanm mwen fidèl e m fidèl la madanm mwen. Anben, kenbe madanm ou nan men w frè. Lè n ap mache tankou e de pè pi jòn ye nan lari a menn, tèlman m damou. Konsa madanm mwen ye. Romeo et Juliette yo rele nou bò isi. Ah, m pa kwè fanm sa m ap janm kite l non brother. Oh. Nan fèt la. Rete, m te ka rete nan fèt sa, men a tout wè m pa rete, m rive lakay la. Manman m ban m yon vole baton. An gade fi fè w pran tan w pou w baton nan men granmoun nan. E ba manman m li ye. Li menm ke manman li te ye. Lè tou pral lekòl wi cheri. Oh, mèsi Bondye, jan m te anvi lekòl sa la, jan m te anvi wè elèv pou yo ban mwen. Mon cheri. Men mon cheri. Byen jwenn, byen kontre. nan lari a la menm ou menm. Manzè konn poukisa m bezwen l lan. Poukisa? M pa konnen non. Master Son. Ou konn poukisa byen je chèch. Master Son. Kiyès ki Master Son nan? Ou pa konn Master Son e nèg mwen li ye? Ou pa konn sa? Master Son. Sa pou m fè l? Non, e li k pran nèg mwen. E li k pran nèg mwen. Master Son e mari w li ye? Ou mèt ale ou menm, ou mèt ale. Kounye a m ap pale avè w. Kounye a m ap pale avè w, tande. M ap pale avè w. M ap tande w. Ou tande pale de Jessica? Ou pa konn kiyès ki Jessica, cheri. Ou wè jodi an, byen jwenn, byen kontre. M ap fè w kite bouzen. W ap pete je m? E dwèt mwen m ta fouye nan je w menm wi. Pi rèd. E pa medam goumen deyò a mesye. Depi Masterson avèl el bo ya. Kraze mesye. E pa medam sa yo. M tande Masterson ap fè avèk tout Eldon ap fè piblisite lòt bò a di madanm yo bon an. Ake avè vini la gade. Radyo Ginen deja konn sa. M ap regle tout bagay tande. Mwen fre djòl ou nan afè moun. Bon men m pou ou kounya. Lòt la ale bon m pou ou kounya. M avè w. M ap bon kounya pale avè m. Bon Masterson sa ou wè w gen nan men w lan, sa se nèg mizè m ye tande cheri. Ou pap ka genyen nan men w. M pa t voye rele nèg ou a cheri. Ou pa t voye rele nèg mwen an? Monchè, m ka manche w wi. Sa n gen, sa n gen, sa n gen? Talè, ban m poze w yon kesyon menm. Ant nou de a, kiyès ki madanm ou an la? Pale avè m. Gade figi nèg la oh! Jan m tande nèg sa yo ap fè djòlè pou madanm yo hee m pral ba yo deklarasyon pandan m wè yo chita lòt bò a la ban m ale. Pa baw manti, ou wè fanm sa m gen an piti. Fanm sa m tèlman renmen l. Oh e mwen menm m pa renmen madanm mwen tou menn. Epi tou madanm mwen tèlman dous menn. Pa m nan e siwo myèl li ye tèlman l dous. Pa baw manti pa gen anyen pou fè m kite fanm sa. E pa m nan. Pa gon nèg bò isi a k ka met do madanm mwen atè non. E m renmen fanm sa a mò bòdè. Ye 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 sa k genyen sa k genyen. Atis la! Non m pa vin m pa vin pou m ba nou respè m pa vin paske sa m wè a m pa ka pa di nou l. Jan m tande n ap fè felisite pou madanm nou nan zòn nan la a, sa m wè n ap fè paske m wè madanm nou deyò a la k ap goumen pou Masterson Jean fanm a lòt bò a. Madanm nou k ap goumen lòt bò a la si n kwè m manti tcheke lòt bò a pou n wè. Mwen menm m ale tande papa. Joe. Ah nou pran. kou wi.